al pale avèk 2 minis, minis travo piblik la, pou m mande ti bout wout la, kisa n ka fè nan yon delè. E dezyèm angajman m pran an, se pou m pale avèk minis agrikilti a. Mezanmi, si pano yo deja la, ponp lan deja la, enstalasyon an deja la, enben nou menm Leta santral, fòk nou met devwa nou pwòp, vin bay popilasyon an sèvis. M pral pale a minis agrikilti a tou pou m ka fè sa. Alò, kòm minis la pa t pale long e m pa t vin pou m pale long tou, m vle di nou ke mwen menm se avèk anpil kè kontan ke m pral sòti isi a. E m pral repete tèt mwen, paske m se yon nèg ki kwè nan ann mete men ansanm. M renmen di nan kalkilatris pa m lan se 2 bouton k genyen. Adisyon, miltiplikasyon. Bouton divizyon an kase, bouton soustraksyon an kase. Ebyen, egzanp lokal sa a ke m chita ladann nan, lè m tande kazèk la, majistra ap pale, ke se tout moun nan sosyete a, se tout moun nan ti twou ki met men ansanm, epi m rive m wè bèl bagay sa a, mwen menm mwen pran espwa. M redouble de kouraj pou batay mwen gen pou m al mennen, non sèlman pou moun nan Nip, men pou moun nan tout 10 depatman peyi a. Mwen di nou ke m te vin la pou m sipòte yon bèl bagay k ap fèt, enben, mwen prale antanke yon sitwayen ki gen yon grann responsabilite, men ki pran yon leson nan Ti Twou de Nip jodi a. Mèsi tout moun. Bluffé déjà. Ki doulè k pi di ke sa? Lè gen zòn moun ap mouri swaf paske yo pa ka bwè on ti gout dlo, je n plen bokit. Kiyès k ap vin pase twal mouye nan glasi figi nou? Ki doulè k pi di ke sa? Pandan nou tout ap mouri swaf e pye nan rivyè a n ap naje. Nou vwayaje sou wout etènite. N al ateri kote tan chire gòjèt, van vire langèt, sans nou pèdi sans menm lè n etidye syans. Nou etidye dwa pou n kreye enjistis, etidye medsin pou n inyore malad plis, etidye administrasyon pou n aji an gwoup atak. Kè disip! Ka n grav, men se pa fòt Leta, se pa fòt Leta si nou tout pa gen tan mouri. Nou karese lajounen, se lannwit nou ejakile. Mizè sou kras, soufrans fè fas devan mal egzistans. Lè n santi n bouke n manifeste yo ba n gaz. San lwil yo frize nou, yo ba n 7 mèsenè pou fizye nou. 7 mèsenè antre snaypè akoz anti an touris tout ri jenès la fini tankou se lakrèk nan men pwofesè lise k pa ka touche. Oksijèn! Te kapab oksijèn, peyi sa t ap sijèn, men domaj, se devan je nou yo vyole sè nou, se devan je nou yo touye frè nou. Kidonk, pa mande m pou lavi, mande m pou lanmò. Pa mande m pou anvi, mande m pou remò. Gayou, la passionnée du slam.